Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki titre Kòman surmonter une infidélité. Si toutfwa kontni sa enterese w, ret gade videyo a. Non pa m se Pierre McDonald, prezantatè Show Okè. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Chanèl Show Okè li menm la pou l kapab fòme w e enfòme w, pale w ti koze ki genyen nan relasyon, kòman w kapab simonte ti pwoblèm k ap trakase relasyon yo. Se nan bi sa ke nou mete Chanèl Show Okè sou pye. Jiskavan nou avanse pi lwen nan videyo a, bann chak fan Show Okè. Show Okè gon travay espesyal ke l ap fè nan kominote ayisyèn nan. E si toutfwa ou menm ou pat konn sa, ba sa anpil enpòtans. Paske nou gen yon kote ke nou vle rive reyèlman. Nou salye tout fan nou yo. Mèsi paske n toujou gade videyo nou, mèsi paske nou toujou like videyo, e mèsi ankò paske n toujou pataje videyo nou yo. Sa fè nou plezi anpil anpil. E jodi a, nou vini ak yon sijè san prepare, men nou pral wè kòman sa ap pase, paske nou gen dezi pou nou sèvi kominote ayisyèn nan. Men, nou pa t deside fè videyo, men nou konnen nou gen yon randevou à ne pas rater pou nou kapab pote kèlke choz sou tab la pou fan nou yo. Se sa fè jodi a nou vini ansanm avèk kòman w kapab soti, pa egzanp, si m te kapab di sa an kreyòl, kòman w kapab moute pant sa, si pa egzanp ou nan yon relasyon, ou jwenn w ap moute yon maswife, ou di mwens ant pa bò kote gason an, ou di mwens pa bò kote fiy la, nan sa k gen rapò avèk enfidelite. Sa vle di nan bon tèm kreyòl la, kote nou ka di vakabon fanm, vakabon gason. Sa vle di se de tèm sa, paske lòske w jwenn ou nan yon anbara konsa, men kòman w kapab simonte jan de bagay sa. Lòske tankou w jwenn ou rankontre jan de ka enfidelite nan relasyon sa, sa fè gwo dega. Sa fè konn fè gwo dispit, kerèl, gwo bri, fè gwo dega. Men ansanm avèk Chanèl Show Okè, m panse ke w ap gen yon ide, si toutfwa w twouve w nan ka enfidelite, ou kapab konnen kòman w dwe soti tèt ou nan jan de bagay sa. Li genyen 4 pwen fòmidab pou w kapab pran pozisyon ansanm avè yo, paske lè ou gen 3 pwen sa yo, ou aplike 3 pwen sa yo lòske w jwenn yo, ou nan sitiyasyon ka denfidelite, lòske w aplike 4 pwen sa yo, m panse ke y ap kenbe w trè fò pou w kapab konnen kisa w dwe fè, èske w dwe ale ou di mwens ou dwe rete nan relasyon sa. Kòman simonte? Pa egzanp, si n ap pale de kòman w kapab soti nan yon enpas enfidelite, sa vle di ke nou wè gen plis sans ke ou ka rete. Sa vle di ke an amou gen padon. Sa pral depan, li gen diferan tip, diferan kalite de enfidelite. E premye pwen ou kapab aplike nan vi w lòske w ap monte yon maswife nan enfidelite. Pran du temps, recul sur cette émotion. Fon ti rekile sou emosyon, pa toujou rete ajite. Pa toujou rete ajite pou konnen ou dwe pran ti tan pou reflechi. Gen yon bagay m ap toujou di nou. Wè le moman ke ou fache, se pa le moman pou pran de desizyon. Tann ou, paske lòske san w fin frèt, ou pa gen emosyon, ou pa nève ankò, w ap toujou wè ou te mal deside. Epi sa fè yo di konsa fon ti rekile sou emosyon yo pou pa fè dega. Sa se vrèman enpòtan, ou ka gen yon moun ou te vrèman renmen, li ka rive l twonpe w, men se pa sa pa di ke si moun nan twonpe w, se renmen ke l pa renmen w. Sa vle di ay fè dyagnostik yo pou wè èske se kèk bagay ki pa mache. Paske ant parantèz, nan moman sa ke n ap pale la, se yon bagay ki vrèman difisil pou yon moun nan peyi sa. Pou ta gen yon jèn demwazèl, ou di nou se yon jèn gason, bon li plis pa bò kote medam yo, paske moman an tèlman difisil. Sa vle di, sa k rele fidelite a, li pa fasil. Sa vle di si nou t ap bay yon pousantaj, li vrèman minim. Paske moun nan gen yon pakèt bezwen ke l genyen. Paske w ap wè se paske, tankou, moun nan pral rete l di w ke e pa lanmou, li p ap rete mouri pou lanmou paske li gen bezwen tou. Sa vle di w pral wè, anndan relasyon yo nan kominote ayisyèn nan, w ap wè prèske pa gen pasyans ankò. Paske si toutfwa nou gon ti zanmi nou wè l ap byen pase nan relasyon ke li menm li gen ak patenè pa l la, epi ou menm w ap mal pase l ap soufri. Sa konn koz pwodwi enfidelite lakay lòt moun nan. A di fò n fè trè atansyon pou nou pa pran nan presipitasyon. Vitès ak presipitasyon yo pa sanble. Sa vle di, w ap wè yo prèske menm bagay, men atansyon pou nou pa pran nan presipitasyon. Dèfwa konn gen yon bon relasyon ki ka mennen w a bon pò. Ou kapab rive pou konstwi yon relasyon ki ka ba w yon bèl avni, ou gen yon bèl madanm, yon bon mari, men w kite presipitasyon pran w li leve w kou ansanm avè w, lòske w wè yo gen lòt moun k ap byen pase, lòske mennaj lòt la gen mwayen pase mennaj pa w la, ebyen sa vin rive ke li rive nan yon fason ke enfidelite a pral grandi pa bò kote l. L ap ase difisil lòske w gen yon relasyon ansanm avèk yon jèn demwazèl pou gen yon gason ki vin fè yon òf, jan mizè sa rèd nan peyi Dayiti a, pou l ta repouse l. Men nou kwè kanmenm nou gen kèk jèn medam k ap batay, k ap di non ke yo pa bezwen. Menm si w wè bagay la difisil se vre, men e gen kèk k ap kenbe toujou. Ebyen se pou rezon sa ke branche chanèl Show Cœur la pou n ap pote de bagay pou ou m panse k ap ede w avanse ansanm avèk jan de tèm sa yo. Se vrèman difisil pou rive rekipere pou yon ti jèn ki te renmen, pa egzanp ou te lekòl nan inivèsite a, pou wè sa ke menm moun sa w marye. E si m manti, demanti m an kòmantè. Sa vle di vrèman difisil w ap wè nan de twa zan ou te gen kèk zanmi ke w te gen. Lè w di kote tèl demwazèl ou te renmen sa, a bon dat nou te kite. Sa vle di w tèlman, e si w al gade ou fè analiz, w al fè dyagnostik yo, w ap wè tout relasyon yo kraze w ap wè pifò 98 pousan se enfidelite ki kraze yo. An nou rantre nan sijè nou pwofondman. Pran du temps, du recul sur ces émotions, quel que soit votre choix, il est important de ne pas se laisser aveugle par sa douleur et le choc de la trahison. 2, communiquer de façon constructive. 3, se reconstruire et pardonner. Sa vle di lòske tankou ou vin rive ou jwenn moun nan nan enpas enfidelite, se pa tout moun ki gen kè pou kapab padone, gen yon bagay yon moun fè w nan yon relasyon ke w ansanm avè l, ou vrèman pa gen kè pou kapab rive padone moun sa. Men an amou, li genyen padon. Sa vle di ke se pou toujou prè a padone, ou konprann, se pou toujou prè a padone lòske moun nan menm rive nan kad enfidelite. Ase moun nan ka rive. Fò nou chita, poze de kesyon, poze pwoblèm yo. Kisa k koz ou tonbe nan jan enfidelite sa? Èske se pa yon bagay ke mwen menm m pa fè? Sa vle di, fò nou toujou nan baz relasyon yo. Fò nou toujou gen dyalòg pou nou ka konnen kisa ki poze pwoblèm yo. Menm si nou konnen mizè a rèd, doulè a di nan peyi a, men gen moun k ap kenbe. Lòske w gen dyalòg, ou di sa w dwe di nan tan w dwe di, nan lè w dwe di, m panse ke l ap toujou kenbe relasyon sa yo nan bòn mach. Twazyèmman, se reconstruire et pardonner. Prendre du temps à deux. Lòske w pran tan a de pou nou pale de relasyon sa, sa vle di ou gen de bagay w ap poze de baz, w ap mete de mi pou kapab lè pwoblèm lan vini pou l franchi miray sa yo, pou konnen kisa w dwe fè. Konprann? Sa vle di se jan de konpòteman sa nou sipoze genyen pou ou menm kòm mesye ou madanm. Sa vle di fò nou gen yon fason ke nou konprann bagay yo. Sa vle di lè w nan yon relasyon, pa senpman paske w fin genyen dam nan epi w lèse ale. Fò toujou gen de dyalòg konstriktiv k ap konstwi baz, k ap mete mi pou bare seri de bagay pou yo pa rantre. Sa vle di ou enfliyanse. Lè yon moun nan yon relasyon, li fasilman pou l enfliyanse pou l fè yon bagay. Moun nan ka pa gen yon dezi pou li te fè yon bagay, men lòske li gen yon zanmi l ki fè bagay la, l ap wè zanmi ap bèl, ap byen pase. Men, lòske tankou wè, si pa egzanp li nan yon klik, lòske klik la, li menm, li gen se de medam ki gen yon konpòteman ki vrèman pa nòmal, men w ap wè li menm si toutfwa li la, l ap wè l tonbe nan menm bagay la tou. Se pou nou mete dyalòg yo an premye pou nou ka mete de miray pou jan de bagay sa yo pa travèse relasyon an. Enfidelite. Enfidelite se yon chòk. Kèlkeswa sikonstans de sa de sa revelasyon, l'infidelité de votre conjoint fait mal. Sa vle di lòske ou gen yon relasyon ke w ladan l w ap viv, e lòske ou gen yon moun ou te gen yon kwayans nan li rive twonpe w. M pa bezwen di w kòman w santi w lè w te kwè nan yon moun, epi moun sa rive twonpe w. C'est un choc, quelles que soient les circonstances de sa révélation, l'infidélité de votre conjoint fait mal. C'est pour toute la profondeur d'une relation intime a été trahie. Sous le coup de la colère, on peut être amené à agir de façon impulsive, sans réfléchir. Cependant, forcément, tête baissée, entraîne bien souvent de regrets et ne fait qu'aggraver la situation. Lòske ou jwenn ou nan yon relasyon, lòske moun sa fin trayi w, li fè yon bagay ke w pa t panse, ou pa t espere moun sa te kapab fè w. E gen se de bagay ki vin rive w, ke w ap panse a li menm. Lòske moun sa rive trayi w, se vrèman lèd, sa vrèman lèd. Ou vin santi w tèt bese, w ap mache nan yon popilasyon kote ke ou te fè ke moun sa kapab reprezante w kèlkeswa andwa ke w te kapab ye. Sa vle di lòske w chwazi yon moun pou fè vi w, men se yon bagay ki vrèman enpòtan pou w kapab rive respekte lòd e lè prensip pou moun sa ka toujou gen valè nan je sosyete sa. Sosyete ki toujou egzije yon pakèt bagay ki pa ofri w anyen sa. Men, lòske yon moun rive fè yon jan de bagay konsa, rive trayi w, rive twonpe w, enfidelite, men w ap mache tèt bese anndan. Pran du temps recul sur ses émotions. Quel que soit votre choix, il est important de ne pas se laisser aveugler par sa douleur et les chocs de la trahison. Analysez la situation de sa globalité, excuse, et prendre du recul sur ses propres émotions vous donnera la force d'agir et fonctionner de ce que vous ressentez réellement et avec maturité. Lòske ou menm ou nan yon relasyon, ou rive nan kad denfidelite, sa vle di ou sipoze rekile sou kòlè ke ou genyen, paske ou genyen, si w toutfwa ou reyaji avèk emosyon ou ka fè dega, men lòske ou menm ou pran di tan, ou rekile, ou konprann doulè ke chòk sa ke ou pran an, pou kapab rive pou repare l, ou tann ou nan bon sans ou, pou kapab aji ansanm avèk matirite. Lòske ou aji ansanm avèk matirite, w ap ou aji byen. Men lòske ou al aji san ke ou avèk kòlè, ou ka fè dega, ou ka di sa ou pa t dwe di. Epi m ap tou kite nou ak ti konsèy sa. Se pou nou toujou met nan tèt nou, a nenpòt sitiyasyon ki te ka prezante nan relasyon ou te ye ansanm avèk yon moun, menm si moun sa ta rive twonpe w, oudimwen si fè yon bagay kèlkonk, se pou toujou mete nan tèt nou te renmen. Se pou toujou gade le respè. Fò w toujou gen respè pou moun sa. Konprann? Sa vle di moun nan ka rive yon moman done, li wè se pa ou menm li ka ansanm avè l ankò, epi lib. pou kite moun sa ale. Moun sa pa bezwen ènmi w pou sa. Toujou rete zanmi, ou toujou fè prèv ke ou menm se yon moun ki gen matirite, ou kapab jere sa ke ou dwe gen pou w jere a. Se vrèman enpòtan pou nou te vin ak jan de ka sa. Pou nou te kapab esplike w e n ap touche yon dènye pwen pou n kapab fini. Se reconstruire et pardonner. Pardonner est l'étape la plus difficile, mais c'est surtout celle qui vous permettra d'aller de l'avant et de surmonter réellement l'infidélité. Accepter ses erreurs et celles de l'autre permet de mettre de côté son ego et reconstruire la relation sur la nouvelle base et dépasser les erreurs du passé. Pour certains couples, et force de dialogue, force de dialogue, de dialogue et de remise en question, l'adultère peuvent devenir une nouvelle souffle. Lòske ou menm, si toutfwa ou ta nan yon relasyon, gen kou, ou kapab vle pou simonte pwoblèm ki te pase a. Lòske ou vini pou kapab simonte pwoblèm enfidelite a, sa vle di fò w aji ansanm avèk matirite pou kapab gen yon kè pou padone. Menm si m konnen sa vrèman, se yon etap ki vrèman difisil pou yon moun fin twonpe w epi w gen dezi pou tounen fè dezi sa yo manifeste nan ou ankò pou moun sa. Monchè se yon bagay ki vrèman difisil. Men lòske ou menm ou se yon moun ki gen matirite, l ap pèmèt ou ale, epi lòske ou gen matirite, moun sa ou te renmen l tout bon vre, ebyen ke l ap pèmèt ou gen yon matirite pou ale vè lavan. Se vrèman enpòtan pou nou te kapab pote kèlke pwen sur l'infidélité. Kòman ou kapab simonte lòske ou jwenn nan yon kaj de l'infidélité, kòman ou kapab simonte pant sa. Se yon pant ki vrèman difisil. Si toutfwa ou menm ou pa gen matirite pou ou kapab monte pant enfidelite sa, ou ka fè dega. E gen moun tou, ki pa wè lòt bagay pou fè, lòske yo komèt enfidelite, yo kraze relasyon sa. Enben, si toutfwa gen yon moun ki jwenn ou nan ka sa, ou pa t konnen ou te ka rive nan faz sa, se paske ou pa t kapab jwenn anyen pou w te fè. Mwen panse ak konsèy sa yo, n ap ede w. Si toutfwa ou nan yon relasyon, ou pa t vle kite relasyon an, malgre moun sa ta rive twonpe w, ou ta rive anvi jwenn yon fason pou w kapab simonte, pou w kapab tounen rekonstwi relasyon sa ankò pou w ka ale vè lavan. Enben, se nan rezon sa ki fè nou te pote jan de konsèy sa pou ou. Nou di w mèsi paske w pral byen enjoy videyo a. Byen enjoy li, pataje l sou stati w menm jan ke m t di l la. Pataje l sou stati w, pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, li ka byen twouve l nan ka sa. Dèfwa li konn gen yon moun, akoz de lenfidelite, ki twouve yo dan lanbara nan relasyon an, yo te ka vrèman sove relasyon sa. Men lòske yo pa t konnen kòman pou yo fè sa, Ebyen, show kè li renmen la pou l sèvi w, pou l ba w konsèy pou nou kapab konstwi. Nou p ap detwi, men n ap konstwi. Je vous aime. À bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo ki pi bèl toujou. Tchaw, tchaw.